Zanmi entènèt, Bondye beni nou, bonswa. Anpil moun konnen non sa deja, se Innocent Placide, alyas Ti Chanbre de Breyis. E n ap fè ti videyo sa, sa depann de lè ke ou pral gade l la, ou menm ki pral gade l, gade l jis li fini. E pou w kapab abòne ansanm avèk paj la, avèk chanèl la, e pataje l tou, e fè yon kòmantè. E nou kontan pou nou fè videyo sa a maten an, kote ke anpil moun konnen nou. Se yon bòs pent, e w ap gade apatman sa a la, e ke nou pentire, bon. E se pa djòlè, se pa lwanj, e nou konnen gen anpil bòs pent tou ki sou panèl la. Nou konnen gen anpil bòs pent k ap gade nou sou entènèt, e n ap mande pou w kapab swiv, e ou menm tou ou kapab pran kèk poul si w vle, e paske konesans pa mezire, menm jan atis lan di l. E nou di Bondye mèsi ki beni nou pou nou kapab fè travay sa a. Apatman sa w ap gade la ki pentire la, monchè, anfen. Mwen menm mwen fin pentire apatman, mwen santi se yon plezi pou m fè videyo sa a, pou m kapab gade la, e nou wè ki sa k ap pase la, kòman apatman an li bèl. Se pa paske se mwen menm ki pentire l, sa se tèt yo, pati tèt yo a w ap gade la. Konprann? Ou wè se bon bagay k ap tonbe la nèt, bagay bon dizay, bagay nòmal k ap tonbe. E ou menm k ap gade nou, w ap gade nou sou paj nou an. E toujou kontinye abòne ansanm avèk nou. E w ap kontinye gade nou la toujou. Sa se pati rantran sal la. Anfen, m vrèman santi m believe. M santi m kontan, m santi m pran plezi, m santi m enjoy. Ou menm tou ki pral gade videyo a, enjoy kò w avèk videyo sa. Paske li vrèman bèl, sitou lè n ap gade anlè yo. E fò n di w byen tou, ou menm ki bezwen yon bon kout penso, ou menm k ap viv Brezil, k ap viv Chili, k ap viv Etazini, k ap viv an Frans, k ap viv Kanada, ou ta bezwen yon bon kout penso konsa, ou pa gen pwoblèm. Ou mèt ekri nan yon kòmantè, ou menm ki gade ki wè l, ekri nan yon kòmantè sèlman, e fè konnen ke ou bezwen bòs pent lan. E pa bliye bòs pent lan deja se Ti Chanbre de Breyis. Se li, se li. E petèt nou ka konnen se manti, men tout men an la men nou. Konprann? Se li. Pa gen lòt. Nou mete figi nou nan videyo a pou moun pa di se manti n ap bay. Paske nou konnen bòs toujou renmen fè djòlè. Men nou menm se pa djòlè ke n ap fè. Konprann? E si peyi nou te bon, nou te ka rete nan peyi nou pou nou te travay. E n ap fè travay sa yo nan Repiblik Dominikèn nan. Rele di pou granmesi. E se yonn nan bagay ki fè Dominiken yo pa ka pa bezwen nou vre. Malgre ke y ap imilye nou, prezidan ap imilye nou, men konesans nou genyen, Dominiken yo ap toujou bezwen nou, yo toujou ap chèche nou. E n ap pote yon konsèy pou chak bòs pent tou ki sou panèl la. Ou menm k ap gade videyo a, lè n ap pran travay yo, mezanmi, pa pran yo pou granmesi nan men moun. M ka konprann nou nan peyi, peyi a pa peyi nou. Peyi a pa peyi nou, se lavi n ap chèche. Men lè n ap pran yo tou, pa pran yo pou granmesi nan men moun. Malgre ke nou p ap fè yo pou kòb, se vre. Men pa pran yo pou granmesi nan men moun. Sa se pati kwizin nan ke w ap gade la. Wè kote bòn nan pral fè manje la, monchè, gon yon limyè sou tèt bòn nan la k ap bay sinyal. Tankou se limyè, tankou m ta di w se polis. Ou konprann? M ta di w se polis. Ay kwizin nan, w ap gade la. Monchè, bon bagay nèt k ap tonbe. L ap rantre nan pasiyo. Bòs pent yo, mezanmi. Nou vin fè kòmantè. M konnen gen anpil bòs pent sou panèl la. M konnen gen anpil bòs pent k ap gade. Nou vin fè kòmantè pou nou di jan nou wè videyo a. Èske nou renmen videyo a? Èske nou renmen look k ap tonbe a? Èske nou renmen apatman jan n pentire a? E n ap tann kòmantè a, mezanmi. E ou menm tou ki ta bezwen plis enfòmasyon. Ou menm ki kapab bezwen plis enfòmasyon, ou kapab kontakte nou. Nou pa menm bezwen ba w nimewo telefòn nan, sèlman ou bezwen nou, w ap kite yon kòmantè, w ap kite nimewo w nan yon kòmantè, epi pou wè sa k ap tonbe. Men ni, men look la. Sa se look k ap tonbe, Ti Chanbre de Breyis. Sa se look 2023. Men look 2023 a. Look 2023 se li k ap tonbe la. Sa se look 2023 a. Ou konprann? De jou an jou se pi fò n ap vin pi fò, se pa djòlè. Yo di bòs toujou renmen fè djòlè, non e pa djòlè. E pa sèl, e pa djòlè. De jou an jou se pi fò n ap vin pi fò. Menm jan Richie di l la, se pa chanje nou chanje, se pi bon n vin pi bon. Men look la, men kòman look la ap tonbe pa bò isi. Bagay nòmal, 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 nòmal. E n ap salye zanmi nou yo, Blackson Multi Service, nou pa bliye w k ap bay bon sèvis nan Blisa. Men ni, men ni, men ni, men look la, men look la, men look la. Men look la, look la ap tonbe dèyè a, look la ap tonbe. Fè l rive nan tout Etazini pou nou. Pataje l, pataje l pou nou, pataje l. Pataje l. Pataje look la pou nou, pataje l, fè l rive, fè l mache pou nou. Se pa djòlè. Se pa kote milyonè pral rete. Nou menm, menm lè se malere nou ye tou. Men, e nou menm ki mete l nòmal pou milyonè k pral rete ladan l lan. Nèg ki gen pil kòb, pil milyon ki pral rete ladan l. Men se nou menm ki penti li. Nou menm ki dizay li. Ti Chanbwe de Brès, Inosan Placide ki voye look la. Bòs pent yo, bòs pent yo mezanmi. Men ni, men sokalo yo. Bòs pent yo. Bòs pent yo, vin pran egzanp. Vin pran poul, vin pran poul. Nou konnen gen anpil bòs pent sou panèl la. Men mi an. Alò mezanmi, se t on plezi pou n te ansanm avè w sou panèl la. E n ap kite w pou lòt pwochèn videyo ke n ap gen pou nou fè. E n ap toujou kapab fè videyo pou ou, pou nou montre w look travay la. Pa bliye ou menm ki bezwen nou, ou pa bezwen pè ekri nou epi pè kontakte nou. Kite nimewo w nan kòmantè si w bezwen nou, ou menm k ap viv nan nenpòt kote nan peyi Repiblik Dominikèn nan, ou se Ayisyen, rekòmandasyon, ou ap viv Etazini, ou bezwen look la Ayiti, nou pral ba ou l Ayiti, ou pa bezwen pè, dyaspora yo, nou salye nou. E dakò ke Bondye beni nou menm ki pral gade videyo sa, pa bliye pataje l, fè l rive avèk tout kominote ayisyèn nan. E fè l rive nan tout kominote dyaspora tou. Dakò, lòt semèn, a la pwochèn pou yon lòt videyo. Tchaw, Bondye beni nou.